Maten an, m leve ak yon kè kontan sanparèy. Sou tout wout la, m ap fè prese pou m rejwenn kòlèg mwen yo ki kite biwo yo pou yo al bay lebra ak klinik mobil sa a Special Olympics ap reyalize. Mwen rete kwè nou tout ta dwe viv nan yon sosyete kote nou alèz, san okenn diskriminasyon, kit li fizik osnon sikolojik. Se rezon ki te plis motive m pou m patisipe nan jounen sa a, kote yo konsilte plizyè santèn moun ak bezwen espesyal nan zafè òtopedi, priz san, nan ba yo medikaman ak lòt kalite swen. Jounen sa fèt nan lide pou prepare yo pou jwèt mondyal moun bezwen espesyal yo, ki ap reyalize Bèlen nan lane 2023. Mwen menm ak trantèn anplwaye Digicel ki te la nan jou sa a, nou te kontan bay tan nou, lanmou nou, pou nou fè yo santi pa gen okenn diferans ant nou menm ak yo.